Sentespri, Senyè. M ap mande w pou kache tout moun, Senyè. Se konsa m priye w nan non Jezi k avè nou. Amèn. Pandan ke frè Rachel ap avanse, m ap mande pou n aplodi Sentespri pou n al avanse. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. E maten an, mwen remèsye Bondye pou gras li, pou sa li fè pou mwen, e mwen remèsye l pou privilèj sa ke l ban mwen maten an, pou m kapab fè mesaj li a ale pi lwen. Di Bondye mèsi tou pou pastè nou, bèje nou, depi plizyè jou ki t ap fòme afin ke m kapab bay pèp la mesaj li. Ebyen, maten an, mwen envite nou louvri Bib nou ansanm avèk mwen nan 1 Jan 3, vèsè 7 a 10. Ou jwenn li? Di, Petits enfants, que personne ne vous séduise. Celui qui pratique la justice, comme lui-même est juste. Celui qui pèche est du diable, car le diable pèche dès le commencement. Le Fils de Dieu apparut afin de détruire les œuvres du diable. Quiconque est né de Dieu ne pratique pas la justice, parce que la semence de Dieu demeure en lui, et il ne peut pécher parce qu'il est né de Dieu. C'est par là que se font reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Quiconque ne pratique pas la justice n'est pas de Dieu non plus que celui qui n'aime pas son frère. Ebyen, tèm nou maten an, se les bonnes manières des petits enfants. Se les bonnes manières des petits enfants. Ebyen, quelles sont les bonnes manières des petits enfants? Se sijè sa n ap trete maten an. Premyèman, nou gen, mesaj la gen de pwen maten an. Premye pwen an, se la pratique de la justice de Dieu. Dezyèm pwen an, se la parole de Dieu demeure en nous. Ebyen, yo di nou se moun ki jis ki dwe pratike lajistis. Kòm kretyen, nou dwe jis nan tout sa n ap fè. Kòm kretyen, nou dwe jis nan tout sa n ap fè. Nou dwe jis nan tout sa n ap fè. Se sa ki pi bon nan Bondye vle moun dwat nan lakay li. Se pa si w pa jis, ebyen ou pa ka eritye wayòm syèl la. Ou pa ka eritye wayòm syèl la, sa nou jwenn li nan 1 Korentyen 6 vèsè 9. Ou menm paran, ou sipoze jis pou pitit ou ka jis. Ou ap bay manti, epi lè pitit ou ap bay manti, ou rale sentiwon pou kale, men ak ki rezon w ap kale timoun sa? Li di sa nan Pwovèb 22 vèsè 6. Pwovèb 22 vèsè 6, li di, Instruis un enfant selon la voie qu'il doit suivre et quand il sera vieux, il ne se détournera pas. Ebyen, kiyès ki vwa timoun nan? Se ou menm ki vwa l. Se ou menm ki vwa l. Ou pa ka ap fè peche pou li menm ou enpeche l fè peche. E kite m pale avè w, ou menm paran. Se pa sèlman baton ki leve timoun. Gen de seri zanmi ou pa dwe kite timoun ou ap fè. Lè w ap di l, pa egzanp, lè w ap di l, se yon ti vòlè w ap ye, se yon ti gang w ap ye. Sa ou pa gen dwa di paran w sa, ou pa gen dwa di pitit ou sa. Lè w di l sa, se yon eritaj ou mete sou tèt li. Se yon vye eritaj ou mete sou tèt li. Ebyen, m di w sa, piga w di pitit ou sa. M ta swete nan legliz la pa gen paran k ap di sa. Wi, lè sa, se yon espri ou mete sou tèt li san w pa rann kont. Chak dimanch ou pral legliz ou kite timoun ou nan kay. E m ap di w sa, si w vin adore Bondye ou mal adore l, paske se fòk ou mennen pitit ou legliz. Bondye di, laissez les petits enfants venir vers moi, ne les empêchez pas. Enben, nou pa gen dwa pati vin legliz epi nou kite timoun nou nan kay, sa pa fèt. Ebyen, lè n kite l nan kay, se lè sa l pral nan fwote avèk, al nan domino, al nan avèk zanmi, kote moun ap fimen ap bwè. Kote moun ap fimen ap bwè, sa pa fèt. Ebyen m di w sa, ebyen m di w sa, pa kite timoun ou konsa. Lè w pa janm mennen legliz epi ou pa janm priye. E lè timoun sa vin gran, lè w kite l ap fwote avèk tout vakabon nan lari, ebyen se lè sa, espri ap manifeste nan tèt li san w pa konnen. San w pa konnen. Ebyen, lè espri ap manifeste nan tèt li, lè l vin kòmanse vin gran, lè l ap kenbe zam, lè sa w p ap ka di l anyen. Paske se ou k lakoz, ou pa t janm te mennen l legliz. Ou pa t janm te mennen l legliz. E m ap di w sa. E m ap di w sa, si w kite l mouri konsa, ebyen demen si Dye vle, Bondye ap mande w rann kont de li, paske se pa t pou ou l te ye, gade l te ba w gade l. E an verite m ap di w sa, timoun Bondye yo, depi w plante nan Bondye, dyab pa ka manje w. Ebyen lougawou pa ka manje w paske w plante nan Bondye. Kite m di w sa, kite m di w sa, e goumen anpil pou Bondye mete so l sou ou. E lè Bondye met so l sou ou, ou pa ka mouri anvan lè w. Yo te mèt ba ou pwazon, pwazon ap transfòme an medikaman paske w gen gras Bondye sou ou. Ebyen, yo di nou yon timoun dwe gen lanmou pou frè l ak sè l. Jiskaprezan, yon bagay egziste ant frè ak sè. Pa egzanp, yon pi gran ka wè yon frè avèk yon avantaj ke papa l ba li. Li ale bay tripotay sou pi piti a avan pou l kapab jwi avantaj la. M ta swete pa gen timoun konsa legliz la. Ebyen, gen timoun ankò, gon bagay yo renmen fè, yo renmen fè fwod. Pa egzanp, yon manman ka fè yon ji, li kite l la pou ti, li ba li, li kite l la pou ti frè l la. Li bwè, li ajoute ji la, li ajoute dlo ladan l. Sa sa fè? Sa pa fèt. Ebyen, Bondye ap jije w. Bondye ap jije w. E ou pa sipoze gen ògèy pou frè w. Se sa ki te fè Lisifè pa t ka rete nan wayòm syèl la. Ebyen, m ap di w sa, legliz, veye pitit ou byen pou l pa ap plede fè move zanmi. Gen lòt timoun ankò ki renmen gen ògèy. Pa egzanp, li kapab rive lekòl li la, li ka al nan yon jounen koulè, li wè timoun sa yon bèl tenis, paske soulye manman l genyen, li voye l lekòl, li pran l, li chire l, epi l di manman moso boutèy chire l. Sa pa fèt. Sa pa fèt. Ebyen, nou menm timoun, mèsi. Nou menm timoun, Jezi rele nou pou nou vin jwenn li. Li di, Laissez les petits enfants venir vers moi, car le royaume des cieux, c'est pour eux. N ap jwenn sa nan Matye 19, vèsè 14. Lè yo voye nou tounen lekòl, se pa move pou n al move sou manman nou ak papa nou, paske se pa fòt li. Se pa fòt li. Nou gen Bondye nan syèl la. Bon, yon lè konsa bagay sa te rive m, m al lekòl. Ebyen, yo voye m tounen, yo voye m tounen akoz papa m potko fin peye m. Lè sa a, m byen kwè se te nan yon jou jedi, gen moun la k ap raple m lè m te vin la nan yon jou jedi ap mande m sa k fè m pa al lekòl. Ebyen, m di konsa, bon, m nan wout la, m pa gen pwoblèm non, kounye a m di, kòm jodi a se jou jedi, ban m vin lekòl la, ban m vin legliz la pou m kapab al kot Bondye. Ebyen, lè m vin la, lè m vin la, m di Bondye, Papa, m konnen se ou menm ki premye papa m ki nan syèl la. M di m konnen se ou menm sèl ki egziste, se ou menm ki la depi nan tan lontan. M di se pa fòt papa m kòm yon papa, valè timoun ki lage nan lari a, se pa bon kè yo te genyen. Men m di konsa, papa m te ka fè sa tou. Men se paske ou ba l yon bon kè pou l okipe pitit li. M di konsa, ou va voye kòb la pou mwen, e m pa t janm dekouraje. Ebyen m soti nan jèn nan la, m al lakay mwen, m fè vandredi, m rete lakay mwen. Ebyen nan mèkredi, papa m vin ak kanè pèyman. Yo voye m tounen nan yon jedi, epi nan lòt jedi, epi nan lòt jedi, m al lekòl. Nan mèkredi aprèmidi, papa m pote pou mwen. Ebyen, timoun, se sa pou nou fè. Aprann priye Bondye. Aprann priye Bondye, paske se timoun nou ye tou. Se timoun nou ye tou. Si nou timoun, ebyen, nou plante nan Bondye. Nou plante nan Bondye, men fòk ou priye l, paske se li ki te mete w sou tè a, li konnen li te mete w. E se pou l okipe w, paske se li ki mete w sou tè a. Men pwoblèm sa, pwoblèm sa se yon tanpèt li ye. Men gen yon chan ki di, quand le vent de la tempête vient assombrir tous ces lieux, au lieu de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. Nou konnen pou n konte byenfè Bondye, paske Bondye ka ede nou nan tout sa n ap fè. Si nou wè yon tanpèt nan lavi nou, si nou wè yon tanpèt nan lavi nou, amèn, se priye pou priye Bondye pou tanpèt sa soti. E Bondye teste l ap teste w ladan l. Teste l ap teste w ladan l. M ap mande nou pou nou fè sa. Si ou pa nan Bondye, ou pral nan lanfè. Pa di se paske se timoun ou ye, ou pa pral nan lanfè. Jan fè revelasyon, li di, je vis les grands et les petits assis devant le trône blanc. M mande nou prepare nou davantaj. Prepare nou davantaj. Si Jezi vin chèche nou pou nou pa rete atè. Pa di se timoun ou ye, ou pa pral nan lanfè. Sa ou pa sipoze di l. Ou pa sipoze di l kòm timoun. Ebyen Bondye rele nou pou nou swiv li. Si l rele nou pou nou swiv li, nou dwe swiv li. Pa kite okenn panse mechan ap dekouraje nou nan wout nou. Pa kite okenn panse mechan ap dekouraje nou nan wout nou, ebyen fè sa yo rele nou, sèvi Bondye ak tout gras li. Ebyen, Bondye ba nou yon talan depi tou piti, men nou pa konn talan. Si l ba nou yon talan pou n sèvi l, nou dwe sèvi l. Ebyen, e se pou nou toujou rete kache nan Bondye. Paske lè move tan rive, pou nou kapab prepare nou pou nou reziste avèk li. Men, m ap di w sa, lè pwoblèm yo rive nan lavi w, se kenbe fèm ladan l. Se kenbe fèm. Paske gon bagay Bondye mete anndan w. Gon bagay li mete anndan w, se li menm, se avè l pou w rive. Se avè l pou w fè wout la. Pa dekouraje paske w pa vwayaje. Men ou gen yon pi gwo vwayaj pou w fè. Ou gen yon pi gwo vwayaj pou w fè lè Jezi vini pou l pran w pou l mennen w ale nan syèl. M di nou pa dekouraje. Rete sèvi Bondye ak gras li, ak pouvwa li. M ap mande nou pou nou reflechi ki moun ou ye. Ki moun ou ye. Ebyen, pawòl la di. Ebyen, pawòl la di, pawòl la di nan Psaume 119, vèsè 11, M ap sere pawòl la nan kè mwen pou m pa peche. Ou pa ka leve, dòmi leve nan peche. Ou pa ka ap fè sa. Men se pou sèvi Bondye. Lè w wè, menm si lè w ap fè peche ou pa rann kont, menm si w pa rann kont, men m ap di nou, sèvi Bondye, sèvi Bondye. Se pawòl Bondye a ki nan yo, se sa ki kap ki pa kapab ap fè peche. Ebyen, paske se timoun Bondye yo ye, nan peche yo pa kab ap dòmi e leve. Yo pa ka ap dòmi e leve. Nan komès, an, ou manman w pa ka gon komès la pou ap fè koutay ladan l. Sa pa fèt. Sa pa fèt kòm timoun Bondye. E m ap mande nou pou nou rete kache nan Bondye e mande Bondye plis gras. E ni avan lè nou dòmi, pa kouri lage kò nou, aprann lapriyè Bondye. Aprann lapriyè Bondye. E mwen menm, dyab la pa t ka defye m. Li te panse se pou li m ap ye, men m di non, se pou m sèvi Bondye. Se pou m sèvi Bondye. Ebyen, moun ki pratike pawòl Bondye yo nan kè yo, yo pou Bondye. E moun ki pratike jistis Bondye nan lavi yo, e moun ki pratike jistis Bondye nan lavi yo, yo pou dyab. Lè m di moun ki pratike vye jistis, tankou la lè m ap di nou, ou rete nan bay manti, nan vye bay, e se enjistis ou ye. Enjistis, enjistis, yo di sa nan 1 Korentyen 6 vèsè 9, yo di, moun enjis pa ka eritye wayòm syèl la. Yo pa kapab. E m ap mande nou, toujou rete nan Bondye. E m ap di nou reflechi ki moun ou ye. Ki moun ou ye, si w se pou Bondye oubyen si w se pou dyab. Kenbe fèm, Bondye avèk ou.